Anbake TV se wonn sant lan. Se yon eksperyans natif natal. Mikelin. Wè, wè jan l abiye? M vle ke nou wè l byen, men foto misye. Paske misye panse moun pap idantifye l. Li gen, se li k nan pikòp meri a, yo rache pòt pikòp meri a pou l mennen operasyon. Misye pa polisye, li pa ansyen polisye, li pa ajan sekirite meri a. Men kòman Normil abiye l. Men kòman l abiye. Ò, polis nasyonal dakò ap opere bò kote yon nèg ki pa sekirite meri, ki pa ajan enterim, ki pa sekirite nan meri, ki pa polisye, a Galil ap simen bal sou moun. E se mesye sa yo ki fè sou ajan BSAP yo. N ap di Normil, Kesner Normil, a fanmi Kesner Normil, a pitit Kesner Normil, ke nou konnen nan ki sitiyasyon difisil ou te ye pou te antre nan meri, pou te fè Jovenel, pou frè w te fè Jovenel nome w. Jodi a se moun Jovenel te bay misyon pou ede peyi a. Nou wè foto a byen? Nou wè jan l abiye? Nou wè jan l abiye? Pou pèsonn pa wè vizaj li. Men nou konn wotè l, nou konn lajè l, nou konn gwosè l. Ti Kelly. Se yon dizèn konsa, yon ventèn konsa, Kesner Normil abiye an polisye, fè inifòm polis ba yo, epi y ap simen bal nan manifestasyon Petyonvil, y ap touye, y ap rache nan manifestasyon Petyonvil. Wè yo? Wè? Lans a gaz nan men li, misye ankò, wè sa k nan do l? Se nèg yo rekrite di kote jalouzi. Ki pa gen anyen pou wè a lapolis, ki pa gen anyen pou wè a okenn enstitisyon etatik anndan peyi a. Men Normil pran yo, li abiye yo a inifòm, epi y ap fè ma. Sa vle di, dènye bagay Normil fè, Normil gen yon sekirite ki gen frè li ki mouri pami ajan BSAP yo. Y al mande Normil kote yo vide mesye yo pou yo kapab al pran al frè l la li menm. Normil esplike yo moun yo se sou wout frè, nan simityè sou wout frè a yo al lage moun yo. Li tann kou mesye a desann nan simityè a pou l al pran moun yo, Normil voye cha al tire sou polisye a, se sa k fè yo kouri yo kite kay yo atè a. Yo gentan retire l nan tou a, men yo pa ka deplase avè l paske Normil voye tire moun yo. Sa vle di, nou tande tout travay sa k ap fèt la, se de travay misye ap fè pou fè Ariel plezi. Men, kite m di Kesner Normil, pa gen yon moun k ka anpeche Ariel Henry ale. Ariel Henry prale. Y ap chèche mwayen, meyè fason pou Ariel Henry ale. Li prale. E ou menm? Nou sèten, nou asire Normil ke l ap peye pou krim sa. Krim ki fèt sou ajan BSAP yo, Kesner Normil. Nou pa vle pou pèsonn, se vre, lapolis gen yon responsabilite. Ki responsabilite lapolis gen nan krim nan? Paske lapolis akonpanye de moun ki pa polisye, ki pa lame, al nan operasyon, alòske tout moun fè konfyans a lapolis kòm enstitisyon ki la pou sèvi ak pwoteje. Akonpanye de gang ame. Pou y al mennen operasyon kont de sitwayen k ap travay anndan yon enstitisyon repiblikman ke legalman etabli. Sa vle di, menm jan lapolis te mete l, ISGPN te mete l avèk mèsenè pou l t al touye Jovenel lakay yo, yo rekrite mèsenè pou Guy Philippe e se nan al chèche ajan BSAP yo. Nou menm n ap di batay la p ap kanpe, kòm y ap chèche Guy Philippe, m swete Moun k ap chèche Guy Philippe yo. Moun ki kwè yo vle Guy Philippe yo. M swete lè yo jwenn Guy Philippe la pou yo kenbe l. Yo vle Guy Philippe. Y ap chèche Guy Philippe. Y ap mande pou Guy Philippe. M swete lè yo jwenn Guy Philippe la. Pandan n ap pale avèk ou a, genyen lajan ki sou tèt Rosemond Jean. Gen lajan ki sou tèt Guy Philippe. Lajan sou tèt Jeantel Joseph. Lajan sou tèt Arab. Lajan sou tèt Magalie Habitant. Kote yo estime se nou menm k ap fè rezistans avèk yo. Men mwen menm m ap di, konba n ap mennen an se yon konba pou pèmèt lòd piblik retabli nan peyi a. Pou sekirite, pou lalwa, pou se lajistis ki triyonfe nan peyi a.